Labadi Valens. Labadi Valens. Valens Labadi. Ban m lòt la, ban m lòt la. Noël Messa, Noël Messa. Noël Messa. Noël Messa. Rebecca, Rebecca. Kòman ou rele? M wè ou jwenn kado, ou jwenn kaye, ou jwenn plim pou w ka antre lekòl la. Ou kontan? Kòman ou santi w lefètke yo ba w materyèl pou w ka al lekòl? Ou kontan anpil. Sa vle di, inisyativ ke yo pran pou yo bay kado, pou yo bay timoun yo kado an, ou santi li bon pou ou, e akòz de sa ou pral fè plis efò pou w ka ale lekòl la, pou w ka reyisi. Ki pwomès w ap fè moun ki ba w kado an? M ta bat ou bravo pou ou. Mwen kontan anpil paske yo ban nou kado pou nou te ka antre lekòl. M tèlman renmen lekòl anpil, m pa ta renmen pou m pèdi ane. Ki klas w ap fè? M pral fè setyèm ane. Ok. Sa vle di, akòz de kado a ou jwenn nan ou gentan konnen ane lekòl ou a pral byen pase. Wi. E ou prè pou etidye jan w di ou renmen lekòl lan, pou w ka fè bèl mwayèn. Ok. Bon, inisyativ sa a, se yon inisyativ ki ap fèt depi trè lontan. E mwen panse sa ap fè twazyèm edisyon inisyativ sa a. Se yon inisyativ ki kòmanse bò isit la, nan katye Mason. E se yon inisyativ de Zaragwa Perspective. Men, jodi a, nou gen yon lòt òganizasyon, yon lòt asosyasyon ki mete ansanm avèk nou pou reyalize inisyativ sa. E se Nelson Foundation. Donk, depi 3 zan, n ap frape. Inisyativ lan, se soulaje chaj paran yo gen pou rantre de klas yo. Men, ou konnen, nou toujou jeneralman vle ede moun ki pi fèb yo. Men ou konnen, jeneralman, lè n ap bay kit eskolè, materyèl eskolè, toujou gen de moun ki, malgre vrèman ki pa fè pati de demini, men ki toujou eseye wè si yo kapab e pwofite. Men se moun sa yo ki piblik sib nou, se moun ki pi fèb yo, nou vle ede. M di mèsi paske yo te ban m kaye avèk tout plim yo. Ou di mèsi paske yo ba w kaye a. Enben, kaye sa yo ba ou a, ki motivasyon l met nan ou? Kisa w di tèt ou? M fè tèt mwen plezi, m di tèt mwen mèsi. E ou di konsa, e kisa w pral fè pou w ka fè moun yo kontan lefètke yo ba w kado? M ap bat yon gwo bravo pou yo. E kijan w rele ou menm? Jean Rody Louis. Ki klas w ap fè? M ap fè senkyèm ane. Mesye dam. Ok, ok. Pase bò isi. Pase bò isi. Ok, tout moun mèt kanpe la. Ok, Erickson. Mesye Fleury. Avanse. Vin patisipe nan foto a. Erickson. Ok. E se yon gwo kontantman pou nou aprè midi an pou nou kapab resevwa nou nan lokal sa. Inisyativ sa, se pa pou la premyè fwa ke n ap pran l. Se yon inisyativ ki abitye fèt, men se sou non Zaragwa Pèspektiv ke mesye Fleury Joshua ap kowòdone, ensi ke mesye Dimitri Radar e mesye Monfred Nelson. Men nou twa, se nou menm ki te chita ansanm, apre ke kowòdonatè a te vin avèk lide a pou nou te fonde òganizasyon sa a, afen ke nou kapab ede jèn yo ki nan lokalite a, pou yo kapab avanse, pou yo kapab grandi. E nan sa nou gen kòm pwojè nan pwogram nou, nou genyen pou n fòme jèn yo, fè de seminè pou yo. Men an atandan, timoun yo, nou pa ka pa ankadre yo, paske se yo menm k ap grandi.